chita la pou kont mwen. Ki nwa. Sa k la baz? Mesye. Depi maten menm m anvi wè wi. Men kòman w fè renmen chita nan town sa konsa men? Sloop sa papa. Ala sloop ou renmen. E pa, a, monchè chita nèg anm, pase nou. E bon zanmanm ou ye a monchè. Ou chita nan yon sloop konsa ou sèl ou kounya ou panse ou te ka nan panse yon bagay. Kòman sa fè, ou sal MP3 konsa menn? M sal MP3? Ah monchè, yon bagay nou konn koute mizik konsa. Anben e pa fòt mwen non men depi talè a la menn m on ti twal la. E gade wa jan w ka fè pou pran l pou mwen menn silvouplè. Ah monchè, ou te pase la ou pat pran bagay la monchè. M pa nan bagay kòmsi bagay blofè avè w menn. Ok zanmi m, pa gen pwoblèm. Rapid tande papa! Ah monchè m ap vini. Oh! Sa se pou kilòt? Mesye, genlè se sa misye voye m vin pran. Misye dè fè yon bagay, ok, m konn sa m pral fè ti mawozo a. Ok, si m te jwenn yon ti bra, m pap manyen ti dyelè sa menm non. Kèk fi ki mete la fi fou. Pral fè ti mawozo a kite koken. Se sa misye di m, ok. Piti a pa janm tounen non menn. E menm bay blofè sa a. On ti twal m voye nèg la e dèyè mwen menn misye pran twal la e. Ah men nou menn. Ah monchè pa fè m bagay konsa. Men nou ta pran ti twal la pran kòmsi sa pou kenbe yo kase vote nan pla ah monchè. Pa la avè w, chita pa la avè w. On ti twal Ah monchè yon bagay. Ah ou mèt chita papa. Chita. Woy! Misye manyen kilòt la men. Ou pa t wè se yon kilòt. Ou pa bezwen di. Yo pa. Ou pa bezwen di. W ap souye MP3 men, souye nou papa. Lè fini, m p ap manyen MP3 non men. Oh, kenbe m, kenbe m. Ah, kòman.